E diri, diri. Mande kòman. Non, Alex se yon wa li, ou pa ka pa nan wa, bon e li k ap siyen lèt mwen. Ou wè m an pàn stòk. Ou wè m annik di yon ti erè, tout lèt vini sèl lèt ti Youri. Kounya m pral di pa chè. M ap di w sa. Ou pa wè menm Caleb nan Alix? Ki Caleb? Mèt Caleb, pi gwo avoka peyi a. Ah, Mèt Caleb. Menm Caleb se yon gwo sponsor wi. Nan moman m ap pale avè w Dezòm. Dezòm depi w wè nèg la pa nan Alix l ap pran bwa kale. Se Alix k ap mennen la. Ou wè la nan moman an, depi w nèg ou pa nan Alix ou an pàn stòk. W ap wè tout ti bwat yo la e Alix k ap ba yo lèt. Imajine w, si m pa nan Alix, se mwen k ap pran 12 an kontraktyèl wi nan ministè a. 12 an. E règleman an di depi 2 zan. Mwen ansyen sekretè deta ki fè yon pakèt nominasyon. E pi gwo sekretè deta m ka di w ki pase nan alfabetizasyon. M gen yon pakèt malere nan Nip, lè w pran Frantzy, lè w pran Mina, se frè sa k nome yo. Yo toujou ap pale de byen pou li. Se menm jan, gen moun m konnen ki gen 29 an, m gen yon ti granmoun ki rele Marie Anne ki gen 29 an nan ministè enteryè, kontraktyèl. Se sou Paul Antoine Bien-Aimé sou Alix li resi nome. Moun yo t ap soufri. On moun ou pa nan Alix la, m ap ba w manti, depi w nan bwat leta w ap pran bwa kale. E li ki, se li ki